Èske w te konnen gen yon milyon rezon pou rekonesan e remèsye yon moun ki te soutni w oubyen ede w nan moman w te plis bezwen èd ak sipò? Salut tout moun, se Valery Luigi et bienvenue sur ma chaîne. Jodi a mwen vin pale nou de rekonesans. Men kisa ki rekonesans? Rekonesans se lè w sonje e remèsye yon moun ki te fè yon byen pou ou nan yon peryòd byen detèmine. Gen de moman nan lavi w ou konn ap travèse, ou konn bezwen èd nan men moun. Lè konsa w konn refere w avèk zanmi w, fanmi w, oubyen Bondye. Ke san èd sa a, li t ap difisil pou rive poukont ou. Èd la kapab yon ti kout pous oubyen yon gwo bourad ke w te resevwa pou atenn objektif ou. Li toujou enpòtan pou w remèsye yon moun ki te fè yon byen pou ou. Li p ap pran anpil tan pou w rele oubyen ekri yon moun pou di l mèsi. Mèsi sa a, ti mèsi sa a vle di yon pakèt, pakèt bagay pou moun ki te ba w èd la. Chak lè w resevwa sipò nan men moun, keseswa lajan, e konsèy, priyè, toujou sonje di moun sa a mèsi. Paske lè w di l mèsi, mèsi sa a ap ba l ankourajman pou l kontinye fè zèv li yo, kontinye bay konsèy li yo, kontinye priye pou moun l ap priye yo, e li p ap gen dekourajman pou l kontinye fè tout sa ki bon pou l ede moun. Mèsi avèk ou menm ki te rete nan fen videyo nan. M swete w te renmen l. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn nan videyo n ap ofri yo.